Alo, bonjou, bonjou, bon lendi maten. Bonjou, nou vini ankò nan yon lòt semèn, nan yon lòt jou, pou n te ka kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Si se pou la premye fwa ou vini nan chanèl sa, mwen di w byenveni nan chanèl sa. So nan chanèl sa nou pale de tout bagay ke kijan ou ka pran sante mantal ou. Mwen vle entwodui tèt mwen, non mwen rele Christa Desrosiers, m se yon lisans travayè sosyal, m se yon terapis. So mwen ouvri chanèl sa pou m te ka esplike, pou m te ka pale kijan nou ka kontinye pran swen mantal nou, epi kijan nou ka kontinye ede timoun yo pran swen mantal nou. Sa se pa terapi. Si w bezwen terapi, wi m se yon terapis, mwen kounya asepte nouvo kliyan, so ou ka tcheke avè m si w bezwen terapi, oubyen mwen ka konekte w avèk terapi ki nan kominote w la. Men sa se just enfòmasyon, edikasyon ou te ka aplike nan lavi w pou te ka pran swen mantal ou. So jodi a ankò mwen vini avèk on lòt bèl sijè pou n te ka pale, pou n te ka defrifre, pou n te ka dyaloge, pou n te ka aprann kijan pou nou kontinye pran swen mantal nou. Paske lavi w, lavi w se ou, se lavi w. Pa gen okenn moun ki ka ekri w lavi w pou ou, pa gen okenn moun ki ka fè lavi w pou ou, pa gen okenn moun ki ka vin sove w nan lavi w. Se ou menm ki ka vin sove lavi w, se ou menm ki ap ekri lavi w. Si w se yon kretyen, wi w ap ekri l avèk Bondye. Men, se ou ki ap ekri lavi w. Si w se yon kretyen, w panse, oh, m ap chita la epi Bondye ap ekri lavi m, sa pa vrè. Paske Bondye vle pou pran plim nan tou pou l te ka ekri. Li ka nan zòrèy ou, men li vle pou pran plim nan pou ekri lavi w. So, e sa k fè mwen kreye chanèl sa pou m te ka kominike avè nou, pou nou te ka kontinye pran swen lavi nou. Anvan mwen kòmanse avèk sijè m vini maten an, mwen toujou rete nan kòmansman videyo m pou m te ka mande ou menm kisa ou te fè semèn pase pou te ka kontinye pran swen mantal ou. Kisa w te fè semèn pase? Antan nou ap reflechi, mwen vle esplike nou kisa mwen menm mwen te vrèman konsantre pou m te ka pran swen mantal mwen. Kouwè m ankouraje nou, mwen menm e menm bagay la m ap fè. Chak jou m leve, chak semèn, chak mwa, mwen kontinye panse kijan m ka pran swen mantal mwen, kijan m ka pran swen lavi m. E sa k fè m ankouraje nou pou nou fè sa. So, sa mwen menm mwen te fè nan tout semèn yo pou mwen pran swen mantal mwen, mwen te konsantre nan kijan pou m manje ki bon pou mwen. M konnen mwen te lage videyo sa deja, m te pale de nouriti, m te pale de kisa nouriti pa ye, kisa nouriti ye, so mwen menm e sa m t ap fè. Mwen t ap konsantre nan kisa nouriti ye, kisa nouriti pa ye, mwen tande kèlke videyo, m pale avèk yon nitrisyon pou mwen te ka aplike sa mwen te pale de. Paske mwen te di nou nan kèlke videyo m ke mwen menm, m pa yon kalite terapis, si w wè m ap di w fè tèl bagay, m pa aplike l nan lavi m. Mwen aplike l nan lavi m, mwen chache, mwen manye l. Si m wè kèlke bagay pa bon pou mwen, m rejte l, si m wè l bon pou mwen, mwen kontinye l. E sa m ankouraje nou tou. Paske tout bagay, tout fòmila pa bon pou tout moun. Se pou chache pou wè kisa k bon pou ou, epi ou kontinye l. Si l pa bon pou ou, se lage l chache lòt. Ou pa bezwen pèdi espwa si yon bagay pa bon pou ou. So, e sa mwen menm mwen te fè semèn pase pou m pran swen mantal mwen. Mwen te konsantre nan manje, kalite manje m ap manje, kisa ki bon pou mwen, kisa ki bon pou kò m, kisa ki bon pou sèvo m, kisa ki bon pou kè m, kisa ki bon pou kò m, ki bon pou lavi m, ki bon pou sante m. Epi lè mwen chanje jan m manje, mwen wè sante m pi meyè nan lavi mwen. Mwen gen plis pasyans lè m manje pou kò m. Ok? So, nou pral kontinye avèk sijè nou genyen pou nou maten an. M gen yon lòt bèl sijè pou nou maten an. M konnen anpil nan nou la, si w ap tande m yon bon moman, ou konnen kisa mwen fè. Mwen se yon konsiltasyon. M travay nan yon gwo klinik. So nan gwo klinik lan gen diferan depatman. Gen depatman dantis, gen depatman vizyon, gen depatman fi, kankou kote pou fi vin ansent, pou tcheke bagay kankou pou fè pap smear, depatman fi. Gen depatman timoun, epi gen depatman fanmi. Men pa gen depatman gason. So, e sa mwen swete ke klinik oubyen lopital chanje. Paske gen anpil fwa nou konsantre nan timoun, nou konsantre nan fi, nou konsantre nan fanmi, nou konsantre nan relasyon, men pa anpil moun ki konsantre nan gason. So, se yon gwo klinik mwen travay. Nan klinik sa, nan yon jou mwen ka pale avèk 12 pasyan oubyen plis. So, imajine si m pale avèk 12 pasyan nan 5 jou. Imajine avèk konbyen pasyan mwen pale. M pale avèk anpil pasyan nan yon jou. Mwen pale avèk anpil pasyan nan yon semèn. M pale avèk anpil pasyan nan yon mwa. Epi e pa fasil pasyan sa yo repete. So, e pa fasil mwen swiv ankò a pasyan sa yo. E pa fasil mwen wè pasyan sa yo ankò. So, imajine, nan travay sa, m nan travay sa pou yon bon 4 an. So, imajine avèk konbyen pasyan mwen pale. Nan tout pasyan sa yo m pale, m pale ak timoun, m pale ak manman, m pale avèk papa, m pale avèk mari, m pale avèk madanm, m pale avèk granmoun, m pale avèk jèn, m pale avèk granmoun ki gen 80 an, m pale avèk granmoun ki gen 86 an. Epi gen de lè moun sa yo ap ripòte yo deprès, yo enkyetid, yo strès, yo pa konnen poukisa lavi a la. Lavi a boulvèse moun. Gen de lè lavi a boulvèse moun. Moun pa konnen poukisa yo la, moun pa konnen ki rezon yo la, moun pèdi espwa anpil, anpil rankin, anpil soufri, anpil doulè. Mwen tande. Men gen de lè lè w wè m ap pale avèk tout moun sa yo, mwen reyalize chak moun sa yo ap di m yon bagay. Sa anpil moun sa yo ap di m ak tout moun sa yo m ap pale yo, timoun, granmoun, jenès, kòm vyeyès. Sa y ap di m ke yo pa gen on objektif nan lavi a. Yo pa konnen poukisa yo la, yo pa konnen sa y ap fè a poukisa, yo pa konnen ki kalite eksperyans yo vle viv nan lavi a, yo pa konnen ki enpòtans ke anpil bagay ke y ap fè genyen. So, jodi a se sa mwen vle pale de. M vle pale de objektif. Ki objektif ou nan lavi a? Paske si w pèdi objektif nan lavi a, then depresyon vini, enkyetid vini, strès vini, ou pa gen rezistans, ou pa gen emosyon, emosyon pa kankou kontwole, emosyon pa valib, ou tankou on moun ki kankou jis la. Ou leve, ou manje, ou dòmi ankò. E tankou ou se on moun ki kankou ki pèdi. Epi mwen wè anpil pasyans sa yo, mwen wè anpil pasyans pan pèdi chemen nan lavi, paske yo pa gen objektif. So, jodi a mwen vle esplike kisa objektif ye, mwen vle esplike kisa objektif pa ye, mwen vle esplike kijan objektif pwomote sante mantal, epi mwen vle esplike kijan ou ka kiltive objektif nan lavi w. Rete avè m, m ap eseye pou m pa fè videyo sa long, men mwen ankouraje w pou tande tout videyo a, pou rete pou jiska lafen. Paske chak pawòl yo gen yon rezon. Epi si ou pa ka gad videyo a pou yon sèl moman, retounen. Epi m ankouraje w, si w jwenn okenn bagay nan videyo sa ki bon pou ou, subscribe, renmen, mete koman. Si w jwenn yon bagay ke w santi yon lòt moun ka patisipe, ou ka sove yon lòt lavi moun, patisipe videyo a avèk yon lòt moun. Si w konnen w vle yon moun tande videyo a, chita avè l pou te ka tande l. Fè yon jan pou nou te ka patisipe videyo a. Paske objektif mwen menm, mwen lage videyo a, m pa fè videyo sa yo pou lajan, m pa fè videyo sa yo pou popilè, m pa fè videyo sa yo paske m gen tan, m pa fè videyo sa yo paske mwen vle gen yon popilasyon. Mwen fè videyo sa yo paske objektif mwen, bi m, e paske mwen vle sove yon nanm. Si m sove yon nanm nan chak videyo m lage, objektif mwen fini. Ok? So, patisipe l pou n te ka ede m avèk objektif mwen. So, kisa objektif ye? Objektif se yon sans de direksyon. Objektif se yon rezon ke ou fè aksyon, like poukisa mwen ap fè sa m ap fè a. Objektif se rezon, sans ou bay lavi w de kèlke bagay ke w ap fè, kijan w ap viv lavi w, ki sans ou mete nan jan w ap viv lavi w. Objektif pa bezwen pafè, objektif pa bezwen yon bagay ki toujou la kontinye kontinye. Objektif se poukisa mwen ap fè yon bagay, ki valè ki genyen nan sa mwen ap fè a, ki sans ki genyen nan sa mwen ap fè a. Objektif konekte avèk valè, objektif konekte avèk idantifye w, epi objektif konekte avèk aksyon ke ou fè vrèman, ou pran gwo atansyon nan aksyon ke w ap fè. Gen anpil moun ki panse objektif se yon tip de travay. Gen anpil moun ki panse objektif se yon tip de relasyon. Tankou gen de moun ki panse, oh, objektif mwen se mwen se yon manman. Oubyen gen moun ki panse, oh, objektif mwen, mwen se yon madanm, mwen se yon mari, mwen se yon terapis, mwen se yon avoka, mwen se yon doktè. Objektif pa yon tit. Anpil moun ki panse objektif se yon destinasyon ke ou dwe rive. Gen anpil moun ki panse objektif, moun dwe wè objektif mwen. Tankou se yon bagay ke w ap moutre. Gen anpil moun ki panse objektif pa ka chanje. Epi gen anpil moun ki panse objektif ou dwe konnen kisa, ki kote w prale, ki rezon w prale nan kòmansman. Mwen wè anpil pasyan gen de lè, si objektif yo se te pou yo jwenn yon djòb, lè yo fin jwenn djòb la, yo pa santi yo satisfè. Mwen jwenn anpil pasyan si objektif yo se te pou yo te jwenn, pou yo te vin marye, lè yo fin marye a, yo pa santi yo satisfè. Mwen jwenn anpil pasyan, yo panse objektif yo se si yo gen timoun, lè yo fin gen timoun nan, yo pa santi yo satisfè. Mwen jwenn anpil moun, yo panse objektif mwen se pou moun wè sa m ap fè. Lè moun nan fin wè sa yo ap fè a, yo pa santi yo satisfè. Yo still tris, yo still tris, yo still enkyetid, yo still strès, yo still vle lanmò, yo still pa santi pou ki rezon yo nan lavi. So fè gwo atansyon ke objektif ou pa konekte avèk sèlman sa ki deyò a. Sonje mwen di objektif ou se yon sans de gid, sonje mwen di objektif ou se yon rezon poukisa m ap fè sa m ap fè a. Se anndan w. Se ou menm pou ki jwenn li. Objektif ou pa bezwen, moun pa bezwen konnen ke sa m ap fè a gen enpòtans. Moun nan ka wè w ap fè yon bagay, yo di pouki Christa ap fè sa? Yo pa konnen poukisa w ap fè sa, men depi ou menm ou konnen li enpòtan pou ou menm, li mache avèk valè w, li mache avèk jan w vle eksperyans lavi w, li mache avèk sans ou, then sa se objektif. Gen de lè objektif ou sanble kankou ok, m ap ede yon moun. Gen de lè objektif sanble tankou mwen ape korije yon bagay lakay mwen. Gen de lè objektif ou sanble tankou mwen ap ede fanmi m. Gen de lè objektif mwen sanble tankou mwen vle sove yon nanm. Gen de lè objektif mwen sanble tankou mwen ap fè yon rezon paske mwen vle kontribye yon bagay nan sosyete a. Objektif gen diferan jan li ka sanble, epi li pa bezwen sanble menm jan. So, kijan objektif ede mantal ou? Objektif diminye depresyon avèk enkyetid. Li diminye sans de m pèdi espwa, mwen pa gen aktivite lakay mwen, oubyen mwen pa konekte avèk moun. Sa k fè sa? Imajine tankou mwen konnen, se tankou mwen ap manje yon manje. Mwen konnen pou ki rezon m ap manje manje sa. Mwen konnen ke m ap manje manje sa, m p ap manje manje sa sèlman dèske mwen grangou. M p ap manje manje sa sèlman dèske yon moun ban mwen l, men m ap manje manje sa paske mwen konnen si m manje l, li fè m an sante. Mwen konnen li fè tankou li fè po m pi bèl, li fè zong mwen pi byen, li fè cheve m pli bagay, li mete plis laj nan lavi m. De mwen gen yon objektif ke m ap manje sa. Objektif, lè w gen objektif lakay ou, li ede w avèk emosyon w. Li fè emosyon pa toujou tout kote. Mwen konn wè gen de lè, pa egzanp, si yon fi ki ansent, dèske li gen objektif pou l fè timoun nan, so objektif li se pou l fè timoun nan an sante, li gen objektif sa, li pran tout doulè, li pran tout soufrans, li pran tout traka, li manje an sante. Bat ou ka wè nan figi moun nan, nan vizaj moun nan, moun nan ap soufri. Men dèske ou wè li gen objektif pou l fè timoun nan an sante, li fè sa l ka fè. So, objektif ba w rezistans. Objektif ba w bon aksyon. Li ba w bon abitid. Paske gen de lè se kankou pa egzanp, mwen konnen poukisa m ap fè yon bagay. E sa k fè lè w wè yon moun vini nan terapi, nou mande l poukisa? Poukisa w vle? Gen de lè, lè m ap mande kliyan m poukisa, y ap gade m kankou yon moun ki kankou enbesil. Men paske m vle chache ki objektif, pou ki rezon y ap fè sa. Gen de lè si moun nan di konsa, o ya m vle manje an sante, poukisa? O ya m vle marye, poukisa? O ya m vle tèl djòb, poukisa? Pou ki rezon ke w ap fè l? Paske lè w vin jwenn rezon, chemen w, menm si w wè gen anpil traka nan chemen w, epi gen de kèlke abitid ou vin antre ladan. Mwen sonje m t ap travay ak yon ti gason ki te nan foster care. Kounye a ti gason sa, li te vin gen yon objektif ke li te kankou ap batay nan yon pwogram nan lekòl li, li ap batay. Yo rele l wrestling. So li ap batay, l ap batay ak timoun. Dèske li gen objektif sa, ou wè aksyon sa li te konn ap fè vin chanje. Ti gason sa se te yon moun li te konn toujou ap joure moun. Li te konn toujou ap kraze bagay. Li te konn toujou ap kite lakay li. Li te konn toujou tankou moun ki te konn ap gade l la konn tankou santi ti gason sa se te yon dyab li ye. Men dèske w wè l vin gen yon objektif ke l ap batay nan pwogram li ye a, o, li vle dòmi bonè, paske li vle, li gen bon pou l dòmi byen, paske l gen yon objektif pou l genyen. Li vle manje byen, paske li vle an sante lè li ap batay avèk lòt timoun yo, pou l te ka gen bon bagay. Kankou objektif vini avèk bon abitid. Objektif vini avèk bon chemen. Paske ou gen objektif, ou konnen poukisa w ap fè yon bagay. Mwen sonje menm se lè m t ap gen bachelor degree m, master degree m, nenpòt soufri, nenpòt pòt ki fèmen, mwen chache bat, mwen chache mato pou m fè tou m. Paske mwen gen objektif, mwen konnen poukisa m ap fè sa m ap fè a. Gen anpil moun lè yo pa gen objektif nan lavi a, yo sispann pi devan. Yo mouri pi dèyè, gen de lè yo pa kontinye, paske yo pa konnen poukisa. E sa k fè gen anpil fwa ou ka wè on moun ki plen lajan. Moun nan plen lajan, li still fè tèt li mal, paske li pa konnen poukisa l gen lajan an. Gen de lè w ka, ou menm w ap gade yon lavi moun, ou wè yon lavi moun ere, epi moun nan pa ere, paske li pa konnen poukisa, pou ki objektif mwen de sa. Sa m ap fè a, pou ki rezon m ap fè l? So, e pa fasil lè w pa gen yon sans de objektif ou kontinye. Lè w gen objektif, li kreye yon sans de vo. Ou vin konnen kiyès ou ye, ou vin konnen pou ki rezon w ap fè sa, ou gen yon direksyon lakay ou, li ede sante mantal ou, li ede w gen rezistans. So, kijan w ka kreye objektif lakay ou? Mwen menm, mwen toujou di, ou wè chak timoun, depi w wè yo fèt, yo antan gen objektif lakay yo. Yo antan gen talan yo, yo antan gen poukisa yo vle fè bagay. Epi gen de lè timoun nan ap mande w poukisa. So, lè w se yon paran, kijan w ka kreye objektif lakay timoun nan? E lè w wè timoun nan ap mande w, poukisa? Poukisa? Gen de lè timoun nan ap mande w anpil kesyon. L ap try, l ap eseye pou l mande w poukisa m ap fè sa? Pou ki rezon m ap fè sa? Se pou idantifye valè w. Se pou mande tèt ou, poukisa m ap fè sa? Sa k fè m ap fè sa? Poukisa? Kijan sa konekte avèk jan mwen vle viv lavi? Kijan sa konekte avèk kiyès mwen ye? Epi lè w wè timoun nan ap pede mande w poukisa, ou ka menm kontinye mande l, sa k fè w, poukisa w panse w ap fè tèl bagay? Sa k fè w panse w ap fè tèl bagay? Si w wè l mande w li, ou ka retounen l ba li. Kijan, sa k fè w panse? Bon, gen de lè m pa konnen poukisa. E ou menm, kisa k fè w panse w fè tèl bagay? Pou te ka bay timoun nan sans de idantifye l. Pou l te ka konnen kiyès li ye, ki valè l, epi pou ki esperyans li vle fè nan lavi a, epi poukisa l ap fè kèlke bagay. On lòt jan ou ka kreye objektif, se fè bagay ki genyen valè. Fè aktivite ki gen valè. Lè w wè timoun nan tou piti oubyen lè timoun nan gen yon laj, ankouraje l pou l fè bagay ki gen valè. Menm si bagay la se lakay li. Ankouraje l ranje kabann li. Poukisa l ap ranje kabann li? Poukisa lè l leve maten li ranje kabann li? Poukisa li bwè dlo? Poukisa li ale lekòl? Pou ki rezon? Pou ki rezon li ale legliz? Pou ki rezon li benyen? Pou ki rezon li bwose dan l? Pou ki rezon li fè cheve l? Pou ki rezon ou vle li abiye on sans de jan? Pou ki rezon ou vle lè l pale avèk on moun li fè on sans bagay? Fè l fè aktivite ki gen rezon. Èske li ap ede lòt timoun? Èske li ap clean vwazinaj li? Èske li ap ede lòt moun? Ankouraje l pou l fè aktivite ki gen rezon. Fè aktivite ki gen rezon pou tèt pa w. Pi, lè w ap chache objektif, objektif ou pa bezwen gran. Ou ka kontinye, ou ka kòmanse tou piti, epi ou kontinye, ou kontinye, ou kontinye. Ou jis dwe fè l chak jou. Paske objektif pa bezwen pafè. Objektif se kontinye l, kontinye l. Kreye ti bagay epi kontinye l. Epi ou ka jwenn sans objektif nan sa w antan ap fè. Gen de lè ou pa bezwen tankou kraze tout sa w ap fè pou kòmanse fresh. Pou kòmanse kankou ou rekòmanse. M chonje m te gen yon kliyan ki t ale lekòl, li ale lekòl pou l vin yon dantis. Li reyalize li pa vle yon dantis. Epi li panse li dwe kraze tout bagay. Non, gen de lè w ka jwenn objektif ou nan sa w antan kreye. Like, ki rezon w te vle vin yon dantis? Kisa w panse w te ka jwenn ladan l? Epi ou rekreye nan chemen w ke w ye, ou rekreye objektif ou. Lè nou te fin pale, li still rete dantis. Men li reyalize li pa t bezwen clean dan, li reyalize li vle kominike de dan. Li reyalize vrèman l vle yon pwofesè. So kounye a li aprann moun kijan pou yo dantis. Li gide moun kijan pou yo dantis. Li aprann bagay de bòs, li aprann bagay de pat, li aprann ki kalite manje pou manje pou te ka ede dan w. Men se pa tankou li just vle pou l yon dantis pou l chita pou l ap clean dan oubyen pou l ap chache, li pa, li wè sa, li pa wè poukisa sa la. So gen de lè objektif ou pa bezwen chanje konpletman. Objektif ou ka jis ou nan sa w ap fè a ou chache objektif ou. Objektif se pa yon bagay ke ou just tann pou jwenn li. Anpil moun, anpil kliyan m ap pale, yo di konsa, ok, m ap just rete la epi talan m oubyen objektif mwen oubyen bi m oubyen poukisa mwen la jis ap vini nan jan mwen. Epi gen de lè tou gen anpil moun ki tris Paske y ap di, kijan fè entèl jwenn objektif li, epi entèl parèt tankou l vrèman kontan, li jwenn chemen l, epi mwen menm mwen pa jwenn chemen m. Paske yo panse si yo chita la, chemen yo ap vini. Non. Objektif ou p ap jis vini. Objektif se yon bagay ke ou menm dwe kreye, se yon bagay ke ou menm dwe jwenn. So mwen ankouraje w, si w pa konnen poukisa w ap viv oubyen poukisa w ap fè yon bagay ke w ap fè yon bagay, mwen ankouraje w pou chita, pou te ka reflechi pou ki rezon w ap fè yon bagay epi pou te ka kreye l. Kouwè mwen di w, lavi w se nan men w, pa gen okenn moun ki ap ede w kreye istwa w nan lavi w. Mwen swete ke ou pase yon bon lendi, mwen swete ke ou pase yon bon semèn. N a pale yon lòt lè. Babay.